Li toujou enpòtan pou nou konnen kisa lajenès panse lan yon peyi, sou kèlkeswa koze a. Paske pa gen anyen ki ka avanse san sipò lajenès. Selon anpil moun, Konpa Dirèk la, de fason presiz, yon ti jan rejte pa lajenès. Se pa tout jèn ki pa renmen konpa, gen anpil jèn ki renmen konpa. Men chif jèn ki pa renmen konpa a, li parèt yon ti jan enkyetan, sitou sa ki an bazaj yo, e menm o nivo dè adolesan. Donk, ti repòtaj sa, ansanm de repòtaj sa, nou fè l espesyalman pou mizisyen yo, pou mizisyen, pou konpozitè, pou kreyatè ki nan Konpa Dirèk, pou yo tande, apresye epi medite sou sa yon ekip de jèn panse sou Konpa Dirèk. Ann ale, ann nou tande jèn yo. Antanke jèn, etan done ke m pa vrèman konsome konpa dirèk la, sa vle di ke m pa ka bay yon avi total sou li, men se yon, wè, m pa konsome l anpil, men m pa rayi l tou. Sa vle di ke m toujou enjoy li, men m pa vrèman yon konsomatè pou m achte nouvo album yo, bagay sa, de konpa dirèk. Non, paske jisteman, anbyans kote ki gen mizik sa yo, se pa vrèman kote jèn yo ka ale tou. Se sa m di, sa vle di ke si se bal bagay sa yo, se pa kòmsi bal yo ouvè pou tout moun. Sa vle di ke gwoup konpa dirèk yo pa jwe pou, pa fè pwogram pou jèn yo sitou. Bon, konpa dirèk la, sa m ka di, se ke pa gen nouvote. Nan sans ke pa gen nouvote a, se ke nouvo djaz, ansyen djaz yo pa met ansanm avèk nouvo pwodiksyon yo, avèk nouvo stil yo, pou yo melanje l, pou yo fè kòmsi yon nouvo bagay avèk konpa dirèk la. Konpa dirèk la ap toujou ret menm bagay yo, menm batman yo, menm enstriman yo, menm tip yo, menm sijè yo. Sa vle di yo pa entegre jèn yo tou ladan l, nan sans sa. Sa vle di sijè yo toujou ap debat tankou fanm marye, fanm bagay, bagay sa yo jèn yo pa viv. Sa vle di se pa reyalite jèn yo. Nan sans sa m ka di konpa dirèk la, li pa rive sou jèn yo. Konpa dirèk la se plis mizik la, se plis mizik la an swa. Se plis kisa ap degaje ladan l, ki reyalite, ki moun y ap eseye frape. E moun sa yo, yo pa frape jenès la. Paske premyè bagay ki pou frape jenès la, se sa w ap pale a. Menm si ritm nan bon, men fò l ka retwouve l ladan l. Nan sans sa ka di ke konpa dirèk la pa rive sou jèn yo e ke konpa dirèk la merite anpil travay. Premyèman pou yo bay jèn djaz yo monte, sa e youn. E dezyèmman, travay avèk jèn, konprann kòmsi kisa jèn yo vle tou. Paske stil la bèl, men li pa rive sou nou. De nos jours. De nos jours, les jeunes se détachent du compas. Donc, je crois qu'une nouvelle éducation pour leur permettre de voir l'importance du compas direct pour qu'il n'y ait pas d'acculturation et puis qu'on ne perde pas notre identité aussi. Parce que jeune signifie futur. Donc, par respect pour le père fondateur, Nemours Jean-Baptiste, donc il faut toujours garder en tête qu'il est là et que le compas direct fera toujours partie de. Djaz konpa yo fikse pwogram yo two chè pa rapò avèk pouvwa dacha jèn yo nan peyi a. Donk, pri ke yo fikse pwogram yo vin fè ke konpa vin tounen yon liks pou jèn yo nan peyi a. E anfen, Ministè lakilti pa gen okenn politik ke li mete sou plas pou pwoteje kilti peyi a e fè l avanse. Mèsi. Konpa dirèk lan twò chè, jèn yo pa ka al nan bal yo tèlman. Konpa, pou mwen menm, konpa pa rive sou jenès ayisyèn nan jounen jodi an, se paske sijè ke atis ayisyen yo devlope nan konpa, sijè sa yo pa vrèman enterese. Yo plis bezwen yon tandans kote yo ka pran plezi yo, defoule yo avèk enèji. Donk konpa li menm li pa pèmèt ou fè sa, se plis yon tandans klasik li ye. Donk, epi answit konpa li mande yon sèten kou pou patisipe nan yon aktivite konpa pou lòt tandans yo ki pa vrèman le ka. Donk jenès lan li menm l ap toujou gen plis tandans ale kote ke, ale kote nan kote li kapab lan. Donk konpa a li menm li yon ti jan difisil pou jenès la vrèman patisipe nan tout nan aktivite mizikal nan konsè konpa, konsè konpa yo. Donk se youn nan rezon. E de nos jours, nou asiste avèk yon dekadans de ritm mizikal sa. Kisa ki fè konpa de nos jours pa rive sou jèn yo? E daprè mwen menm, jèn yo de nos jours yo a la recherche de sensations fortes. Pa konsekan, e la frekans vibratwa du konpa li pa vrèman ogmante. Pa kont, jèn yo ki a la recherche de sensations fortes, yo bezwen yon mizik ki gen mwens silans ladan l, mwens tan mò. Men toutfwa, jounen jodi a, nou konstate ke konpa pa rive sou jèn yo. Kisa ki koz konpa pa rive sou jèn yo? Dabò, mwen te di konpa se yon mizik ki slow, se yon mizik ki klasik. Sa fè konpa pa rive sou jèn yo, yo toujou asosye konpa a yon elit. Sa vle di, moun nan ki kòmsi ki al nan aktivite ke, aktivite konpa ayisyèn nan, se moun ki nan elit, se kòmsi de moun klasik. Konpa, jèn nan li menm jodi a, nou ka di ke jèn yo, yo plis bezwen kòmsi de mizik ki cho, de mizik ke yo ka defoule yo, yo ka retire yon fristrasyon, yo ka pase yon moman. Gen de jèn ki renmen konpa, ki byen apresye konpa, ki ta byen renmen patisipe nan aktivite ke gwoup mizikal ayisyèn yo ap fè a. Men sepandan, nou nan yon peyi kote ekonomi nou pa vrèman, nou pa vrèman gon bon ekonomi, nou pa vrèman gon revni, pifò jèn yo, yo nan chomaj, pifò se. Ekonomikman palan tou, tout kote l rive l jwenn rabòday la. E ke pa rapò pou l al tande yon gwoup konpa, sa mande yon lòt kou. Donk sa se de tandans, se de, m ta ka di, de avantaj ke l jwenn nan rabòday la. Se dezavantaj ekonomik. Jèn nan pito pran rabòday la. So, li danse rabòday li, li bouje ladan l jan l vle, l fè sa l vle. Mizik yo pa rive vin jwenn yo, e pou nèg yo mete plis kilti pou mizik la ka vin jwenn yo. Pou nèg yo fè bal yo pi e mwen chè, paske moun yo pa gen ase mwayen pou yo al nan bal, pou yo fè bal yo mwen chè, pou yo fè mizik ki pou retwouve tout moun.